N ap mande responsab BLTS yo pou fè mesye yo rantre pou nou. Nou sonje 28 oktòb dènye ke lapolis, aprè plizyè zè yo t ap mennen ankèt, yo t ap fè filati, nou te pale de sa, petèt nou ka tounen sou sa, te pwosede dans les juridictions de Léogâne et de Gressier à l'interpellation de Me Jasmé Jean Eliobert, alyas Eddy One, ke n ap gade la avèk mayo ble a sou li. Nou genyen moun ki vini aprè l la, se Joseph Pouchon, ki gen mayo blan an, ki te nan machin Nissan nan, nan Chrysler a, padon, avèk mesye Eliobert. Nou gen answit Monpremier Alex, ki li menm tou gen yon mayo blan sou li, manch long, ki te nan RAV4 koulè vèt la, ki te gen stipefyan yo ladan l. E aprè nou genyen Issa Dieudonné, ki gen chemiz a kawo sa sou li, ki se yon lòt polisye ki te nan machin Toyota RAV4 koulè vèt la ki gen kantite stipefyan ke lapolis te entèsepte ke n ap gade sou tab la la.